Lè sa pa bon, nou tout kritike. Men lè sa bon tou, fò n gen kouraj pou n bat bravo pou yo, pou n di yo felisitasyon. Avèk ti mesye U17 yo la ki kalifye pou next mondyal ki pral fèt, je crois, nan peyi Qatar. E mondyal U17 ki pral fèt nan peyi Qatar. Donk yon gwo bravo pou nou mesye, kontinye konsa, kontinye frape konsa. M swete gwo klèb fikse nou. Paske pou evolisyon an fèt, fòk gen gwo klèb ki pran nou, pou n al fè gwo eksperyans, pou n gen yon lòt nivo. Epi konsa pou n toujou kontinye reprezante Ayiti byen. E nan U20 ki pral vin la, m gen enpresyon jenerasyon sa a kapab pote anpil fwi pou nou. Jodi an la, nou te ka pral patisipe nan mondyal k ap fèt Chili an la, si nou te gen yon bon U20. E menm jan tou, e next mondyal ki pral fèt tou, si jenerasyon sa a kenbe konsa, l kontinye konsa, asireman, yo kapab gen chans pou yo patisipe nan mondyal senyò, nan mondyal gran jwè yo, granmoun yo, kote tout gwo e dènye kategori foutbòl la pral jwe. Antouka, sa p ap fè ke nou pa felisite nou mesye, kenbe la, kontinye travay, e m swete ke nou jwenn de bon kontra aletranje, sitou nan peyi ki gen wo nivo nan foutbòl la. Jenerasyon an l ap grandi, l ap grandi, konsa n ap vin genyen yon bon seleksyon nasyonal. Grenadye alaso, sa ki mouri zafè ya yo, kontinye travay nou menm, men sèlman sa m ka di tou, jodi a la nou wè nou pase, nou kalifye pou mondyal ki pral fèt la la, sa pa vle di nou, kijan m ka di l pou l pa sonnen mal, sa pa vle di nou gon gwo nivo nan foutbòl ke sa vrèman, paske nan zòn kote ke nou ye an, foutbòl la nivo a yon ti jan ba. Donk se lè nou pral kòmanse jwe Ajantin, Brezil, Chili, Pòtigal, Lafrans, Espay, Almay, jan de ekip sa yo, lè sa nou pral ka wè vrèman, vrèman nivo nou, èske nou santi nou prè pou nou batay vrèman, èske klèb yo ka rele nou vrèman, paske se la klèb yo pral wè vrèman nivo nou. Men tankou lè w ap jwe foutbòl nan zòn nan Karayib lan, Sendomeng pa gen ekip. Pòtoriko pa gen ekip. Bon, nou bat Gwatemala, Gwatemala petèt yè se yon lòt nivo, e ki yon ti jan pi elve. Lè n ap jwe a Meksik nan rejyon an, lè n ap jwe avèk Kanada, n ap jwe a Etazini, lè sa e ou pral kòmanse dekouvri ke vrèman nou gen yon ekip ki solid. Men antouka, sa p ap anpeche ke m di nou, kenbe la, felisitasyon, travay pi di, fè, antrene, gade lòt gran jwè de moun ke nou konnen ki referans nou, gade jan Vinicius jwe foutbòl, nou menm ki defansè yo, gade kijan Ricardo Adé ap jwe, gade kijan, kiyès ankò, Koundé pa jwe m twò renmen, m p ap menm mansyone l, gade ti jwè a, kòman misye rele, ti defansè Barcelone nan, kòman misye rele ankò, a m pa sonje non misye, men yon bèl ti defansè misye gen, Balde, gade jan Balde ap jwe foutbòl, Balde misye rele, non a ti nwa lateral goch ki nan Barcelone nan, Balde, misye son gran jwè misye, misye son nèg ki konn jwe foutbòl. Donk nèg sa yo gade yo, fè, konprann, pa konnen mesye, mete Ayiti on top pou mwen, tanpri, mete Ayiti anlè, paske Ayiti, Ayisyen nou pa fanatik Arjantin a Brezil vre, se paske nou pa gen seleksyon, se paske nou pa gen yon gran seleksyon ki fè ou tande n ap fè foli pou Arjantin, fè foli pou Brezil. Men sinon se peyi nou nou t ap sipòte. Jodi a la si Arjantin pral jwe avèk Ayiti, w ap wè tout moun ap pou Ayiti paske yo vle Messi fè gòl. Men si n te gen yon jwè de kategori de, konprann, de wo nivo, nou te gen yon bèl seleksyon, tout moun t ap fanatik Ayiti. E menm si nou pral jwe a nenpòt ekip, nou t ap toujou chofe Ayiti paske nou t ap fyè. Men kounye a la nou just anvi wè bèl foutbòl. Nou vle wè Vinicius k ap frape moun atè. Ou p ap janm wè yon Chilyen, ou p ap janm wè Chili ap jwe avèk Brezil pou wè Chilyen pral fanatik Vinicius. Yeah. Jwè yo genyen yo, y ap sipòte yo. Donk e menm bagay la pou nou. M panse si nou leve foutbòl lan, Ayisyen pral fanatik nou, nou pral plen fanatik nan mond lan ki pral fè diskisyon foutbòl pou nou tou. Antouka fè m konnen nan kòmantè, men an pasan, ti mesye, felisitasyon. M ale n ap wè nan lòt videyo.